pati pa e ke Lespri ap pale avèk Ariel Henry an, se yon lekòl ki vin ranfòse esklizyon, paske se 3 milyon timoun ki al lekòl, majorite poko ka lekòl. Se yon lekòl ki vin ranfòse inegalite anndan peyi a. Se yon lekòl ki montre a kèl nivo dirijan nou yo, yo pa bezwen lekòl tout bon. Nesmy Manigat avèk Ariel Henry, ekip eko, yo pa bezwen gen lekòl, yo bezwen bon aparans lekòl, nou wè, pou di ke lekòl ap fèt. Nou wè kòman Manigat ap fè foto pasi pala, jwenn depi gen de twa ti timoun ki reyini, l ap fè foto, ap fè batu vu, pandan ke lekòl la pa ka fonksyone reyèlman. E answit, sa ki pi rèd la, nou wè ke yo rantre nan yon lojik kriminèl pou pa gen gaz nan ponp, w ap achte gaz la byen chè deyò, sa kapab genyen de konsekans grav sou fonksyonman lekòl ti pa ti pa sa a e fonksyonman lavi moun tou anndan sosyete a pi mal. Tout pri pwodui moute 2, 3 fwa plis. E kounye a la, y ap anvizaje, selon sa nou gen kòm enfòmasyon, yo ta moute pri gaz la, se nan sa menm, yo pa gen gaz nan ponp, w ap achte deyò byen chè. Donk, se yon bagay ki inakseptab. Sans sa a, UNO sone, peze sou alam nan, li tou pran jeneral. Nou nan yon gouvènman gang ki pa gen sousi de byennèt kolektif, sa ki enterese yo se fè kòb, se kontinye kenbe pouvwa a pou egzekite plan makab ke yo ba yo egzekite. Nou mande tout moun an jeneral pou yo amize yo nan kesyon mondyal foutbòl, men pa bliye tèt yo. Si yo bliye tèt yo nan mondyal, Ayiti pap bliye yo nan ogmante lavi chè, ogmante pri gaz, e fè peyi a tounen yon lanfè pi mal ke l ye la. Sans sa, m panse ke nou nan UNO, nou di 1, amize nan mondyal, wi, men bliye tèt nou nan mondyal, pandan Ariel ap mache sou ou a, non. E nou di tou, nan sa nou ye la a, tout moun an jeneral, nou leve kanpe pou n di non pou n soti kote nou ye la a. Paske nou ki la a, nou kapab temwanye, nou pa viv nan peyi a. Paske ou pa gen posiblite pou viv. Salè tout moun rete menm jan, epi tout pri, tout pri, e tout pwodui, sèvis, 3 fwa plis, 4 fwa plis. Donk, sousi a, e yo sou bit pou fè l vin pi rèd. Donk, nou pa k aksepte l. Se poutèt sa nou di ke fòk popilasyon an louvri je l, pa kite yo soule l ak foutbòl mondyal pandan ke l ap peri, y ap anglouti l. N ap fini pou n di ke nou wè ke genyen sanksyon k ap pran. Gen kèk grenn non nan sektè prive ke yo site la. Men sanksyon sa yo, fò di 1, yo pa vin konsa. Paske moun y ap sanksyone yo, se ekip yo, se ouvriye yo, se moun k ap travay pou yo, se kolabo yo. Y ap sanksyone paske yo vin twò lou pou yo. Donk, y ap sanksyone paske pèp la ofri yon rezistans. Pèp la leve kanpe pou di non pandan 2 mwa e li kontinye sou 8 an, menm lè gen yon ti bès anndan mobilizasyon an jounen jodi a. Se sanksyon sa yo pa vle di anyen si pa genyen mobilizasyon isit tankou lòt bò dlo pou fè ke yo vin serye. Tout pou menm se blag k ap bay la, tan ke pa gen gwo mobilizasyon pou fè ke yo oblije aplike tout bon akò yo e efè sanksyon yo e fè ke se pa 2 grenn yo pran, se tout moun. N ap pran nan ka sa a, yo pale de sanksyon pou Bidjo. Men nou konnen sous matla a, se rezilta kòl fèt lese frape ant Bidjo avèk Bosan ki lakoz kay boule, yo boule moun tou vivan. Jounen jodi a, lè yo pran youn, yo kite yon lòt, se blag y ap bay. Paske se pa, e pa youn ou lòt, se tout ansanm daktè ki mele nan finanse gang, nan dwòg, nan kòripsyon, nan move zak yo, se yo, se tout ki dwe sanksyone, soti nan etranje tankou nan ayisyen. Pa egzanp, yon moun tankou madam Lalime, ki te asime li se manman gang, li federe gang, ou pa ka pale de moun w ap sanksyone ki konn finanse gang, k ap sipòte gang, epi madam Lalime pa figire ladan l. Yon moun tankou Ariel, si l pa papa gang, se parenn gang. Èske w konprann? Ou pa ka di m ke w ap pale de sanksyon kont moun ki sanse ap finanse gang nan move zafè, ou pa mete Ariel. Donk, nou mande ke sanksyon yo jeneral pou tout aktè yo, e 2, ke nou batay, ede fè ke l'ONU, sa yo k ap ki di ap bay sanksyon an, ede nou batay pou ke nou gen yon gouvènman lejitim ki dwe atrap dosye sila yo nan men l'ONU, nan men Meriken, Kanadyen, pou fè swivi jidisyè yo yon fason pou nèg sa yo ta di jwenn sa yo merite. Se jounen jodi a, lekòl pa ka ouvri. Anpil timoun pè. Lekòl ap fèt nan kachèt la. se, li gen plizyè rezon wi. Gen timoun ki pè ale, pè met inifòm, paske sou katye a, se yo sèl ki al lekòl. Tout timoun pa al lekòl, yo sible. Tou, yo pè tou pou kidnaping. Men, si lekòl ki se yon aktivite sosyal ap fèt an kachèt, jan l ap fèt la, yo pa asime ke ou pa lekòl, nou tout la, nou ta lekòl, si yo mete sou nou inifòm nou, n al lekòl fyèman. Men jodi a, se yon bagay k ap fèt an kachèt. Donk, pwoblèm poze. Li nou mande ke pwoblèm sa poze, li rezoud, e pou nou soti nan lekòl ti pa ti pa a, ki se lekòl eksklizyon, lekòl ki ranfòse inegalite, pou n al lekòl kòrèk, kote tout timoun ka lekòl, kote se pa yon lekòl aparans k ap fèt, se yon lekòl tout bon k ap fèt, k ap fòme timoun ki pou pran avni peyi a an men. Nou mande pou ke Leta peye san kondisyon 500 pwofesè ke yo genyen la a, yo pa touche ak tout lòt yo. Nou mande tout ansenyan ki oblije travèse Matisan, travèse Kanaran, travèse Kwadèboukè, ki Pòtoprens yo, ke yo jwenn transfè nan Pòtoprens, pou yo rete Pòtoprens paske 1, kous la vin 2, 3 fwa plis, 2, yo gen vi yo ki ekspoze lè y ap travèse Matisan, travèse Kanaran, travèse Kwadèboukè. Donk, sa ki lòt bò tou, k ap travay isit, yo dwe transfè pou ret lakay yo, yon manyè pou ke nou pa pèdi plis pwofesè ankò. Donk, bal la, li nan pye ansenyan yo, li nan pye elèv yo, li nan pye paran yo, li nan pye popilasyon an, pou nou batay pou retire gwoup gang sa tèt peyi a, pou nou mete yon gouvènman lejitim k ap pèmèt ke nou jwenn solisyon e pou pèmèt ke nou rive sou kote nou ye la. Donk, n ap fini la pou di ke 10 desanm nan, pa ka genyen komemorasyon, ka gen yon refleksyon sou sitiyasyon sila a, sitiyasyon vyolasyon an, sitiyasyon banalizasyon vyolasyon dwa moun nan, pou nou wè kòman nou sot ladan l. Se sa yo pwopoze. Nan sans sa, mwen swete ke n ap gwo aktivite e ke mwen ta pral ban nou detay sou li toutalè.